Bonjou, bonswa fanatik Boukoulou TV yo. S on plezi pou nou la avèk ou. Non pa mwen se Adson Polycarpe. Nou la pou nou fè w viv andwa sila ki nou te di ke fò n pote l pou ou de longue date. Men jodi a nou twouve se yon enperatif pou n kapab fè w viv andwa sa a. Kote nou nan setyèm seksyon Kòd de Fè Bòy, zòn oubyen abitasyon nan Zonbi. Se konsa espas sila ke w ap gade la, nou rele l, paske nou la pou n kapab fè w viv tout sa ki kache nan seksyon sa a. Poukisa n pa di komin ou bòy? Ebyen la ke w ap gade la, se yon andwa ki te frekante anpil, anpil, anpil absoliman. Men, lefè ke nou konnen jèn nou yo, ansyen nou yo, yo sanse evakye kite zòn nan, ebyen se yonn nan rezon ki fè zòn sa yo, yo vin santi yo nan yon dezolasyon total kapital. Ebyen sa koz nan lè sa ke n ap fè videyo sa, ou pa ka jwenn moun nan espas sila. Men se yonn nan espas nan lè sa a, lè ke nou nan lè sa a, nan espas, nan lè ke n ap pale la, nou twouve l nan espas 2 zè a pral nan 3 zè. Se yonn nan espas ki frekante anpil, anpil avèk jèn nou yo, paske se nan espas sila nou konn vin benyen lè n piti. Men lefè ke yo mwen frekante, nou ka remake se sèlman zèb ki twouve l. Kote m kanpe la, m pa t janm ka kanpe la lè m piti. Ok, m pa t janm ka kanpe la paske se yon la te gen anpil, anpil raje, e kote nan espas ke m kanpe a la, te gen anpil, anpil raje, te gen anpil dlo. La ke w ap gade la, gwo wòch sa ke w ap gade la, pou moun ki moun nan Zonbi k ap gade la, alò se yonn nan espas ou pa ka vin la pou vin jwe. Lè m di w pa ka vin la pou vin jwe, paske la ou pa t pou timoun piti. La ou se pou moun ki gen yon ta de matirite, yon sere. Tout pati sa, tout pati sa, w ap gade la, mezanmi, se yon mèvèy, yon mèvèy. Nou gen pou nou fè w viv kòman dlo a, kote l soti. La s on pwent nou, sa s on pwent li ye. Konprann? La s on pwent. Dlo a li menm, tèt dlo a li menm, li soti jous anwo, anwo, anwo nèt. Ou ka remake ou wè kèk pye ap pase anwo a. Si m ba yon ti zoom, w ap wè sa se moun k ap sot nan travay anwo nèt wi. Se tèlman la te vrèman, la te vrèman e frekante. Men nou konnen. E yo, Eklezyas, s on gran nan Labib ki te di chak bagay gen tan pa yo. Ebyen se yonn nan rezon ki fè wè pati sa li menm e ke n ap fè w viv la, li on ti jan vin twouve l nan yon eta ki vrèman dezagreyab, ki tèlman, ki twouve l nan yon eta deplorab, paske nan moman ke n ap pale la, pa gen timoun ki vin benyen la ankò. Depi l fè 6, 7 è, 8 è, 9 è, w ap chèche yon timoun lakay paran yo, ou p ap jwenn yo, enben se nan espas sa w ap jwenn yo. Men se byen malere, nou pa gen sa yo ankò, sa yo nou sanse pèdi yo. Lefè ke nou pèdi yo, gen yon seri de kouvèt nou p ap ka jwenn yo pou nou fè yo. Men gras a Boukoulou TV, Boukoulou TV ap vin pote sa pou ou lakay ou. Ok, lè w gade la, espas sa, gon pakèt bagay. Tankou sa, fèy sa w ap gade la, fèy sa. Ou wè l, men dwèt mwen, sa rele jon bò lakay mwen. Li rele jon bò lakay mwen. Bò lakay ou, m pa konn kòman l rele. Se avèk li yo konn fè nat. Nou gon pakèt richès la, men lefè ke nou sanse abandone yo, nou pa konnen enpòtans yo. Lè m chwazi vin koupe pou m fè nat, n ap di se malere, wi, tout moun, tout moun, majorite a se malere. Men lesansyèl, lè n chwazi fè w viv jan de imaj sila yo, ou ka remake sa. Espas sa w ap gade la, espas sa, tout kote w wè dwèt mwen la, tout kote w wè dwèt mwen an la, ou ka remake sa, se diri sèlman ki te konn plante la, diri kann, bannann. Ebyen, ou ka remake avèk nou, pa gen sa yo ankò nan espas sila yo, paske nou sanse pèdi tout fòtin sa yo, nou sanse pèdi tout, tout eritaj sila yo. Men, nou, lefè ke nou se pitit zòn nan nou ye, nou se pitit Obòy, nou se pitit Kòtdefè, nou twouve l diferan pou n kapab fè w viv kòman andwa sa li menm li vin twouve l kounye a la. E se yonn nan espas ki gen wout tou pou moute al travay nan mòn nan. Men prèv la, ou ka remake gon moun k ap vini la, se nan jaden l ap soti, men la toujou, toujou gen wout. Gon bagay yo konn rele sansi. M pa konn si gen moun ki abitye avèk sansi. La, espas sa yo, lè w wè dlo a konsa, se nan yo ou vin jwenn sansi. Sansi a, lè l ap moute nan pye w, ou pa menm santi l. Se yon ti bagay ou santi bò tik. Epi, sa w tande a, sansi a rive sou ou. Mezanmi, Boukoulou TV pa t ap santi l diferan pou n pa t fè w viv espas sila. Nou se Boukoulou TV, jodi a nou te vle fè w viv kòman andwa sa li menm li vin twouve l pa rapò a bote esepsyonèl ke l te genyen, ke l pa genyen l ankò, paske tout kote m kanpe a la, se timoun, se rad nou konn mete la. Tout pati sa yo, se rad nou konn mete atè a la. Nou konn mete rad atè a la. Konprann, lè nou fini, epi nou pran rad nou, nou fin benyen. Men espas kote nou te konn benyen plis, se nan espas sa. Men li. Wòch yo w ap gade la. Wòch sa yo. Lè w parèt la, tout timoun se plonje nan dlo. M sonje yon lè, lè m piti, m te manke mouri la. Bon, gen moun k ap di pa gen manke mouri, men genyen l, m pa konn naje, epi m gon gran ki di m vin jwenn li. Pandan m ap vini, misye koule anba dlo a, epi m pa wè l. Sa w tande a, m ap bwè dlo. M ap bwè dlo, m ap bwè dlo. Se lè nèg yo wè m pa ka pran tè, epi m ap bwè dlo, m ap monte desann, epi gon gran ki vin pran m. Se tèlman istwa m ap rakonte nou la, de zòn sa, se yon zòn ki vrèman, ki vrèman ewoyik pou nou. Se yon zòn ki vrèman senpatik, paske sa se fyète nou menm k ap viv nan sab, k ap viv Kòtdefè. Sa se fyète nou menm, paske nou gon min la. Nou gon min, nou gon min la, nou gon min jon. Min jon sa se bagay ou ka fè nat avèk li. Ou ka fè nat avèk li, men gen anpil moun ki pa konnen itilite yo. Lè m di gen anpil moun ki pa konnen itilite yo, paske si gon moun ki chwazi fè nat, gen moun k ap pral kritike l, k ap pral di, oh, men chak moun chwazi pou yo fè sa yo vle. Lesansyèl, min sa w ap gade la, sa w ap gade lòt bò a la, ou konprann? Sa w ap gade lòt bò a, w ap konn se pye kann nan, se pa pye kann non, se jon. M pa konn kòman yo rele lakay ou, gen kote yo rele latanyè, gen kote yo ba yon pakèt lòt non, men pou nou menm pa bò isi nan komin Obòy oubyen nan zòn nan sab Kòtdefè, nou rele jon, s on min ki la. Detanzantan lè w pase lakay yon granmoun, ou wè toujou gon nat epi mete yon dra sou li, moun nan ap repoze l, men kounye a la pa gen bagay konsa ankò paske tout bagay sa yo sanse evakye nan sosyete pa nou an, sa koz nou menm nou vin tonbe dan linyorans, nou vin tonbe dan linyorans paske fòk ou gen bèl kabann, fòk ou gen tout bagay, men lesansyèl, lefè ke nou nan 21èm syèk, sa pouse w yon kabann an nò, oubyen sa pouse w yon kabann an ajan, mezanmi nou tout prale. Men lesansyèl, yon moun ki ka fè nat li pou l sove lavi pitit li, c'est encore mieux, paske il n'y a pas de sot métier. Fòk nou ankouraje jan de moun sila yo. Kote m kanpe la, m kanpe nan yon plèn ki vrèman vas. Depi w fin desann kannòt pou moun ki soti isi a lontan, pou moun ki soti bò 80 yo, 84 yo, depi w fin desann kannòt, ebyen, pwent dlo w ap gade ki moute nan ti pon an, ebyen se li, se nan tèt dlo sa m ye la mezanmi. Konprann? M pa t ap santi m diferan menm pou m pa t vin pote bèl andwa sa pou nou. Nou se Boukoulou TV, m renmen nou anpil. Si m pa t vini, li t ap fè m mal, paske m di sa nan men m fòk m vin ban nou l antanke pitit zòn nan, antanke moun ki te konn benyen la tou, paske li vrèman, li vrèman enpòtan pou m te pote sa pou nou. M renmen nou, non pa mwen se Adson Polycarpe Boukoulou TV. Mèsi anpil, tchaw, a la pwochèn.